yo. E nou dekouvri gon inite nan mitan tout pèp lan pou yo kanpe dèyè barikad yo. Nan yon batay revolisyonè, gen plizyè faz ladan l. Koulye a, nou rive nan faz final la. E se sa nou vin pale la maten an. Lè w rive nan faz final lan, fò w ka jere l. Si w pa jere l byen, l ape chape anba men w. Maten an nou vin la a, nou pitit Desalin, nou vin lanse yon apèl. Yon apèl pou dirijan nou yo, dirijan politik, dirijan dopinyon, pou yo pran laleson. Sa fè lontan nou te pale, pèp la tande nou, li te swiv nou. Jodi an pèp la pale, fò nou tande yo tou e fò nou tande larezon. Pèp la mande pou nou ini nou. Dèyè barikad yo, pa gen diferans antre yon medsen avèk yon ouvriye. Pa gen diferans antre yon moun pitit Desalin avèk yon moun Lavalas. Yo ini yo. Enben poukisa altènativ, pasrèl, mache kontre, nou pa fè yon fwon komen pou nou rezoud pwoblèm nan? E sa nou vin pale la jodi a. Laprès pale, ekrit e televize, se mesaj sa a pitit Desalin vin pale la jodi a. Paske nou rive nan dènye final, nan dènye faz batay la. Sèl bagay, konsèy nou bay nou menm pitit Desalin, tout altènativ, fò l reflete malere, ouvriye, medsen ki kanpe dèyè do barikad yo, fò n tande revandikasyon yo. Fòk tout altènativ li reflete imaj sitwayen de bòn volonte ki chita lakay yo pandan 2 mwa, pandan 3 mwa. Sa m vle di pa la, tout altènativ ki reflete imaj moun sa yo, pitit Desalin ap ladan l. Tout altènativ ki pa reflete bagay sa a, pitit Desalin p ap ladan l. E se sa m te vin di maten an. Nou pran nòt, sistèm nan echwe. Reprezantan sistèm nan t ap pale e yo fè ave, yo pa kapab. M t ap tande entèvyou Jovenel Moïse t ap bay Amélie Baron. Li ave, yo pa kapab, yo enpwisan. Sa vle di, sistèm nan rive nan limit li. Apa de imaj inite m vin mande pou tout sa k ap goumen yo, men m pote yon mesaj tou pou mesye laboujwazi yo ki kenbe sistèm nan. Mesye laboujwazi yo, silvouplè, fon lage bagay la. Fè mea culpa. Ou wè si n pa fè mea culpa, n ap pèdi sèk, n ap pèdi grav. Se sa m vle di. Ameriken vin pale avè nou. Bon ameriken. Bon nou te gen kolera, ou pa t janm vin mete bato pou te di w ap ban nou sante, w ap konsilte moun. Hein? Nou t ap mouri avèk kolera, ou pa te janm vin ede nou. Epi se jodi an, pandan pèp ayisyen an ap ranmase entegrite l, diyite l, epi kounye a, ou vin di w ap vin ede nou hein? Pa janm bliye sa pèp ayisyen. Nou te ede ameriken yo nan Savana pou yo te pran endepandans yo. Poutan nou pran endepandans pa nou. Yo pran 40 an pou yo te rekonèt endepandans nou an. Yo okipe nou pandan plizyè fwa. Yo tiye kochon kreyòl. Yo detwi pwodiksyon diri. Men nan fout kisa yo lage nou? Pèp ayisyen, yo p ap fè anyen pou nou. Ke kenbe jiskaske nou fè viktwa final la. A bon antandè. M pwofite menm konferans sa tou pou nou denonse vyolasyon dwa moun k ap fèt sou yon pèp de bra balanse ki kanpe dèyè do barikad nan chak katye yo. Y ap tiye yo. Gade sa k ap pase Kafou. Gen reprezantan nou y ap pèsekite. Junior Samedi, avèk anpil lòt ankò. Gade sa k pase Nazon! Gade sa k pase Nazon, on reprezantan pitit Desalin, yo tiye l. Gade sa k pase Akao, Tigwav. Gade sa k pase nan lannwit, 3 pou louvri 4. Sa yo fè lokal pitit Desalin nan. On pakèt gwo machin kanpe la. Yo ouvè non sèlman zam pou entimide moun ki te anndan lokal la, men an menm tan tou, yo mete limyè yo, jewofa, pandan tout lannwit sou militan ki te nan lokal pati an. Nou vin denonse sa, pèp ayisyen. Men sepandan, bagay sa pa ka entimide nou. A chak fwa yo atake nou, se vre nou de bra balanse, men pèp ayisyen defann tèt nou. Avèk kisa? Avèk drapo nwa e wouj nou, k ap ban nou enèji pou n libere peyi yon lòt fwa ankò. Pitit Desalin pa vini pou fè yon revolisyon sosyal politik anndan peyi an. N ap fè yon devlòpman sosyal politik aprè revolisyon, wi, men nou vin fè yon revolisyon etno sikyatrik anndan peyi an. Sa vle di kisa? Se nan tèt a moun yo nou mete mesaj lan, e se mesaj sa k ap fè wout jodi a. Lansanm laprès pale, ekrit e televize, apati de vandredi, gon kongrè nan dyaspora Pitit Desalin ap fè nan West Palm Beach. Nou pral pase ladan pou nou pran lapawòl pandan inè de tan. E aprè, menm jounen an, n ap pran avyon pou n al nan peyi Venezyela, kote nou pral rankontre avèk plizyè dirijan ki soti nan peyi afriken yo avèk dirijan Venezyela yo. Se sa nou te vle anonse peyi an, e m kwè n ap fè 3 jou deyò. Pèp ayisyen, ou wè barikad yo? Pa mete yo bò je nou, pa monte yo bò je nou pou je nou pa pete, men rive l bò bouch nou. Se sa m te vle di nou jodi a. An gwo mèsi laprès pale ekri e televize. E si gen kesyon, n ap pran 3 kesyon. Senatè Moïse Jean Charles, genyen altènativ la ki anonse ke yo pral, yo gentan gen yon lis de 3 moun, 3 jij nan kou de kasasyon, e nan short list sa a, yo pral dezinye prezidan ki ta dwe ranplase Jovenel Moïse an ka de demisyon. Èske senatè Moïse Jean Charles li rejwenn inisyativ sa a? Se pou sa wi nou envite laprès pale ekri e televize la. Poukisa? Nou di tout altènativ ki pa reflete imaj moun ki dèyè do barikad yo, imaj moun sitwayen ki chita lakay yo pandan 3 mwa y ap fè rezistans. Tout altènativ ki pa vini pou l chanje sistèm nan, Pitit Desalin pa bwè l. E sèl bagay, yo chwazi moun nan yon dokiman, nou pa konn ki moun. M pa pral opine de sa. Men sèl bagay, lagè avèti. E answit, ou wè nou pote pawòl la, nou mande pèp la ini nan lari an. Tout moun, kèlkanswa ran sosyal yo, yo ini yo dèyè barikad. M wè doktè k ap fè barikad. M wè pwofesè lekòl k ap fè barikad. M wè avoka k ap fè barikad. Hein? M wè ouvriye, m wè moun k ap netwaye soulye yo. E se sa nou te vin fè la jodi a. Kidonk, pèp ayisyen, mare senti nou, mobilizasyon nan tout kat kwen peyi an, ke Gonayiv, ke Kap Ayisyen, ke Ench, ke Pòdepè, ke depatman Lwès peyi an, nan grann vil metwopolitèn yo sitou, ke w pran Miragwàn, ke w pran Jakmèl, ke w pran Okay, ke w pran Jeremi, se yon batay pa kanpe nan wout, ke n ap kontinye jiskaske nou fè yon viktwa. Men sèl bagay, pèp ayisyen, avan m fini konferans lan, Chapo ba pou nou. Ou wè lontan, nou te toujou di aba viv yon prezidan, aba viv. Jodi a n ale pi lwen, nou di n ap jete prezidan, men n ap pral rive pi lwen toujou, fò n jete sistèm nan sèt fwa si pou n travèse bagay la.